Tit mesaj mwen jodi a se Zache, yon bon egzanp pou n suiv. Lekti ki gen rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Lik 19, vèsè 1 a 10. Lik 19, vèsè 1 a 10. Jezi antre Jeriko, li t ap travèse lavil la. Te gen yon nonm nan lavil la yo rele Zache. Li te chèf pèseptè kontribisyon yo, se te yon nonm rich. Li t ap chache wè ki moun Jezi a ye. Men, li te yon nonm ti tay, akòz foul moun yo, li pa t kapab rive wè li. Li pran kouri devan, li monte sou yon pye sikomò pou l wè Jezi ki te gen pou l te pase bò la. Lè Jezi rive la, li leve je l anlè, li di li, Zache, fè vit desann, fòk mwen fè ladesant lakay ou jodi a. Zache prese desann, li resevwa Jezi avèk kè kontan. Lè yo wè sa, tout moun pran babye, yo t ap di, Men nonm lan fè ladesant kay yon nonm ki plen peche. Zache leve kanpe, li di Jezi konsa, Koute, Mèt, mwen pral bay pòv mwatye tout byen mwen genyen. Si mwen te twonpe yon moun pou m pran lajan l, mwen pral rann li kat fwa lavalè. Jezi di li, Jodi a, kay sa a delivre, paske nonm sa a se yon pitit Abraram li ye tou. Moun Bondye voye nan lachè a vin chache sa ki te pèdi pou l delivre yo. Pawòl Seyè a. Gloire à Dieu notre Créateur, gloire à Christ notre Rédempteur, gloire à l'Esprit Consolateur, louange et gloire au Dieu Sauveur. Kounye a, ann priye Bondye. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ou menm ki nan syèl la. Men nou vin mentnan devan w Senyè, non sèlman pou nou rann ou gras pou tout sa w fè pou nou antanke sèvitè e sèvant ou, men ankò pou nou remèsye w de opòtinite ke w akòde nou an pou nou kapab pataje ansanm avèk pitit ou yo pawòl ou Senyè. Fè de tèl sòt ke Sentespri ou kapab ede nou a sèvi de pawòl sa nou pral tande a pou edikasyon nou osi byen ke pou koreksyon nou, afen ke panse nou yo, pawòl nou yo e aksyon nou yo a toujou konfòm a ta volonte. Senyè, nou mande w pou w avèk nou pandan tout ti moman sa nou pral pase ansanm nan. Pèmèt ke moun k ap tande nou yo, yo kapab resevwa yon nouriti pou fwa yo, yon limyè pou esperans yo, e yon vrè amou ki kapab anime kè yo, pawòl yo e aksyon yo. Nou priye w konsa, Papa m, se pa ke nou bon, nou pa gen okenn merit, men nou priye w o non de ton Fils Jésus de Nazareth, ki genyen tout glwa, tout onè e tout majeste o syèkle dè syèkle. Amèn. Tit mesaj mwen jodi a se Zache yon bon egzanp pou n swiv. Zache, daprè sa Lik 19 vèsè 2 di nou, se te yon nonm rich ki non sèlman te imilye l devan Senyè a, men tou li pa t kite richès li yo anpeche l preche levanjil delivrans la ki te ofri gratis a tout moun. Kòm yon Jwif de nesans ki pita vin chèf pibliken yo, li te dakò pou l travay pou Women yo kòm pèseptè taks. Poutèt sa, yo te konsidere l kòm yon trèt, paske nan epòk sa a, Pèseptè yo te gen abitid anrichi tèt yo sou do popilasyon an nan falsifye taks gouvènman women an pou pwòp benefis pa yo. Men alaverite, poukisa Zache te vle wè Jezi? Ebyen, oditè e oditris k ap koute m kounyela a, kite m fè nou konnen ke rezon prensipal la, se paske Jezi te fè anpil mirak nan vil la, ansanm ak anpil lòt bagay ekstraòdinè, sa ki fè ke tout moun ap pale de li. Se konsa, Zache te vin trè kirye pou l konnen kilès sa a ki Jezi a. E piske l aprann ke nan yon ti tan ankò, Jezi gen pou l vizite Jeriko, li deside wè l. Jou vizit sa a te resi fèt la, Zache fè tout sa l konnen pou l te rive akonpli rèv sa a ki te trè chè pou li a, rèv pou l fè konesans avèk Jezi a. Akoz gwo foul ki te akonpaye Jezi a, e osi akòz gwosè l, paske li pa t yon gwo gason, li te rann li kont ke bagay yo p ap twò fasil pou li. Kidonk, li te kouri devan, dapre vèsè 4 la, li monte yon pye sikomò pou l ka wè Jezi pandan l ap pase. Se te yon opòtinite li pa t vle ditou rate, e kè l ki te ranpli ak lajwa te grandi sèlman nan kè kontan lè Jezi t ap pwoche. Li te reyèlman enterese pou l te wè l. Lè Jezi te rive bò kote l te chita sou pye sikomò a, li leve je l, dapre vèsè 5 la, li rele l, Zache, desann vit, Jezi di l, mwen dwe rete lakay ou jodi a. Zache kounye a gen konfizyon, sitou akoz ke Jezi pa sèlman gade l, men tou li rele l pa non li, tankou Natayèl ak anpil lòt moun li te konn rele anvan pa non yo. Yon lòt sipriz ankò pou Zache, sè ke non sèlman Senyè a konnen non l, men li mande l pou l resevwa l lakay li. Kounye a, Zache konprann byen ke Jezi renmen l, e se konsa nou byen vit wè l desann nan vèsè 6 la epi resevwa Jezi avèk kè kontan. Ala yon gwo jou pou Zache! Li te rankontre Wa dè wa a, li te rankontre Senyè dè senyè a, e depi lè sa a, tout bagay te chanje pou li. Anvan, Zache se te yon Jwif meprize ke yo te konsidere kòm yon koken. Kounye a, li se yon lòt moun reyabilite pa lanmou Kris la. Sepandan, lè lòt moun yo wè sa, yo tout ap bougonnen, y ap di konsa, li ale rete ak yon pechè, li sesi, li sela, etsetera. Donk, bonte Jezi a, li imedyatman eksite yon reyaksyon de jalouzi ki vin non sèlman de kèk Farizyen ak kèk ènmi pèseptè a, men tou de tout lòt moun ki te la yo, dapre sa Bib la di nou nan vèsè 7 la. An reyalite, yo pa t kontan wè ke Jezi konvèti Zache e ni reyabilite l. Sa yo pa t konprann, sè ke Jezi pa kou wè nou, li vle pou tout moun sove e se poutèt sa li chwazi rete kote li vle, ak pechè a, ak pòv oswa ak rich la, kèlkeswa sa l ye a. Sa a se vrè siyifikasyon levanjil la. Kris la pa kite tèt li domine pa lide diskriminatwa oswa patipri tankou nou. Li se sovè tout mond lan, men pa sovè yon ti gwoup, peryòd. Antouka, Zache li menm pa t enterese nan sa moun yo pral panse de li, piske l konnen ke moun li akeyi lakay li a, se pa nenpòt ki, men se yon moun ki deja konnen tout bagay sou li. Sèl objektif li se te imedyatman chanje vi li e se sa l te fè lè l pwomèt nan vèsè 8 la ke li pral bay pòv mwatye tout byen li genyen, epi si l te twonpe yon moun pou l pran lajan l, li di Jezi, l ap rann li kat fwa lavalè. Devan yon tèl desizyon, men repons Jezi te ba li nan vèsè 9 e 10, Jodi a, Zache, delivrans rive lakay ou, paske moun Bondye voye nan lachè a, ki vle di alò Jezi, te vin chèche epi sove sa ki te pèdi. Kounye a pou ou menm k ap koute m la a, mwen gen yon kesyon. Lè Zache fè deklarasyon sa a, kòmsi li pral dedomaje moun li te fè mal yo, nan opinyon pa w, èske li te sensè ou non? Oswa èske li te pran desizyon sa a tou senpleman pou fè Jezi plèzi? An reyalite, mwen menm, mwen pa konnen. Men sa mwen konnen, sèke nan moman sa a kote l t ap kontanple figi Senyè a, lajan pa t gen okenn enpòtans ankò pou li. Pa gen anyen nan mond lan ki ta ka gen plis valè pase reyinyon sa a li sot fè avèk Sovè a. Nou kapab di ke trezò li kounye a se pa richès tankou anvan, men byen Kris la. Li konprann kounye a ke lè l mouri li p ap ka ale avèk anyen, nou vle pale de richès tankou lò ak dyaman li yo, etsetera. Men ak Jezi, li pral kapab viv pi lwen ke lanmò. Sa a se yon verite tou pou nou tout jodi a. Konnen ke si kounye a nou rich isiba, ebyen richès sa a se sèlman pou ti tan yo akòde nou pou nou viv sou tè a. Men konnen ke lòt vi ke yo pwomèt nou an, nou pral rich pou tout tan. Rich paske n ap toujou nan prezans Senyè ak Sovè nou an. Rich paske n ap kapab jwi yon relasyon ki pèmèt nou satisfè tout atant nou yo. Rich paske n ap gen yon lavi ki finalman fè sans e n ap gen kè kontan pou tout letènite. Alelouya! Istwa Zache, chè frè m ak sè m yo, se yon istwa ki senp e li ka sèvi kòm egzanp pou nou jodi a. Se istwa yon nonm ki te gen anpil pwoblèm nan lavi li e ki finalman te rankontre Jezikri, Senyè e Sovè nou an. Bon kote nan istwa sa a, sè ke Jezi sa a ki te rankontre Zache a, pare e dispoze jodi a pou rankontre nou menm tou a nenpòt ki pri, yon pri li te peye chè pa lanmò li sou kwa a. Se poutèt sa, li espere yon sèl bagay nan men nou, aksepte li epi kwè nan li. Nou pa ka bliye deja ke malgre tout pouvwa l e tout pwisans li, li te bese l byen ba e pran akòz nou menm kondisyon yon moun senp, pòv e enb, ki sibi tretman ki pi imilyan ki pa t janm egziste. Joure pa moun ke l te kreye yo, maltrete pa moun li vin rankontre yo, tòtire pa moun li vin sove yo, touye pa moun li renmen yo. Donk tout bagay sa yo pou yon sèl rezon, chèche epi sove sa ki te pèdi, daprè sa vèsè 10 la di nou. Pandan ke kounye a, li pa ankò ti mouton ke yo te touye kòm avan an, men byen Wa a ki resisite epi k ap viv pou letènite, li toujou kontinye ap chèche nou. Epi avèk imilite, li toujou ap sipliye nou pou nou vin jwenn li. Men sa pawòl la di nou nan Matye 11 vèsè 28, Vin jwenn mwen, nou tout ki fatige e chaje, epi m ap ba nou repo. Se kwè pou l di w ke chak fwa lavi a sanble san sans pou ou, chak fwa ke vid ou santi nan fon anndan w nan pa ka ranpli, epi chak fwa ou manke yon bagay ke w ap chèche toupatou e ke w pa ka jwenn li, chèche wè l. Trè sètènman tankou Zache, w ap tande l di w, Jodi a, se lakay ou m vle rete. Fè efò pou w reponn li san pèdi tan, Byenveni, Senyè! Epi sètènman apre w fin resevwa l, ou pral finalman tande l di w menm jan l te di Zache a, Jodi a, delivrans la, sali etènèl la, li rantre lakay ou. Alelouya! Èske w konnen ki benediksyon nou genyen lè sali a ou delivrans lan rive lakay nou gras a Jezi, Sovè nou an? Ebyen, men yo. Kòm Zache pechè a ki kounye a padonnen, nou menm tou nou padonnen la tou. Menm jan ak Zache ki te pèdi, men kounye a li sove, nou menm tou nou sove la tou. Menm jan ak Zache ki te meprize, men kounye a li onore, nou menm tou nou onore la tou. Tankou Zache ki pa t anyen ditou, epi kounye a ki tounen sou de pye l, nou menm tou, nou tounen sou de pye nou la tou. Finalman, tankou Zache ki te kondane amò, e kounye a, li gen lavi etènèl, tankou li, nou gen lavi etènèl tou. An konklizyon, kite m atire atansyon w sou yon bagay ki vrèman enpòtan nan istwa sa a. Zache pa t envite Kris lakay li, men Kris te envite tèt li e Zache te aksepte l ak kè kontan. Sa vle di ke tout moun ki vle konnen Kris la ap wè ke Kris la imedyatman konnen l yon fwa ke li reponn wi a apèl li, imilye l epi obeyi l. Fè tankou Zache, pa rete chita sou sikomò a. Pafwa nou rete twò lwen, pafwa nou rete twò wo. Sou apèl Senyè a, desann vit tankou Zache ki olye ke l chèche ap jistifye tèt li tankou Farizyen an, te rekonèt kilpabilite li e li te fè tout chanjman ki nesesè nan vi de chak jou li pou l montre Senyè a senserite lafwa li ak repantans li. Prèv la, sè ke li toujou kontinye vi li kòm yon pèseptè ki, fwa sa a, egzèse onètman pwofesyon an nan lòd ak disiplin pou l kapab sanble avèk Jezi. Zache vin yon lòt moun, yon moun ki gen kè kontan e ki sove anba peche l yo. Se poutèt sa li te ka benefisye tout gras Senyè a. Donk, frè m avèk sè m yo nan Jezikri, egzanp Zache a se vrèman yon bon egzanp pou nou swiv. Se pou Bondye nan favè ak nan lanmou enfini li, ede nou toujou mete Jezi nan sant lavi nou, pou ke menm jan ak Zache, nou ka benefisye delivrans ou ankò sali etènèl sa a ke Senyè e Sovè ki renmen nou anpil la ofri nou gratwitman. Ke Bondye nou an beni nou tout ki t ap koute pawòl li a. Amèn. Se te avèk nou frè nou an Kris, Marc Similien. Mèsi dèske nou te toujou alekout e ke Bondye nou an, nan gras li, nan bonte l e nan amou enfini l, ede nou toujou a reste atache a li menm jisko dènye jou de letènite. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w abòne avèk chanèl la. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. Yon lòt fwa ankò, mèsi anpil e ke lapè Senyè a rete avèk ou jodi a e pou tout lòt jou k ap vini yo. Amèn.